m pa tolere sa w fè m nan non mwen. Men mwen m te nan diskisyon avè m menm. Non, e pa ou menm non papa. Misye, bon misye pa nan gè, misye nan ki jènjan misye. Jèn nan e rapè, jèn nan lòt semèn nan lè. Ou di m di yon fanm I love you, kounya fanm nan di, non, m konnen yo konnen m wi. Ou di m di fanm nan I love you, fanm nan di wi, rayi m rayi l. Bon, sa w gen rezon, ou gen rezon jèn, ou gen rezon menn. Apa m te sou, m te sou, m te bwè gwòg mwen tou menn. Enben gen fè l bay nèg la vrè repons lan. Apa e gwòg m bwè monchè, m pa kwè m te sou bato bagay bi cool mwen renmen bagay m ap kale bagay menn. Son te nan repetisyon, nèg la pa sou. Repetisyon an pa te rèd tou, men kijan menn. Bay nèg la vrè repons lan. Kounye a m bay ba w vrè bagay la menn. Ou wè li menm se nèg ba mal nan kou anglè bagay tout bagay sa yo. Kounye a depi w wè fanm nan menn. Peze sou li, ou pa se bagay pa bon li di fanm nan kwa. Fuck you! Ou ka, mi ka mete gin dèyè l. Again. Fuck you, fuck you, fuck you again cheri. Ban m gade, ban m gade mwen. Ou tou pase, ou tou pase. Fò refè, refè ankò mwen. Fuck you, fuck you cheri. Fuck you, fuck you cheri. Wi. Mete again la, again. Fuck you, fuck you again. Yeah man. Yeah. W ap tou pase sou fanm nan. Oh, men, bon gade, bon gade ti gegen ni. Hey, ti piti, Limyè, ti piti, ti bote, piti. Oh wow. Nou bèl medam. Bonswa. Bonswa. Kòman sa va? Si yon bagay w ap di, di l vit non. M prese. I love you. Sa misye ap di la? Fuck you, fuck you, fuck you again. Ou pa menm ka pale fransè menm ou gen foli. Anyen. Men la avan. Bon bèt wi m ba w la.